Sa k pase? Sa k pase? An bon konnen frè nèg la papa m ap pwomennen dèyè travay pa genyen frè men. Frè tèt chaje. Bon, ou byen di w la menn, li vin kote w la jodi a frè. Sa k pase? Se yon remèsiman m vin ba w. De kisa? Misye toujou ap radote. Remèsiman de kisa menm? De sa w te konn fè pou mwen. Baz, pa bliye m toujou di w sa menm. Pa kòmsi pral jije yon bagay m te fè pou ou, pou pral gen sa kòm rekonpans a chak moman lè w ap pale avè m, w ap repete m. Ou konprann sa m vle di w lan menm? Pase yon patnè ret patnè menm. Ya, m konprann sa wi. Men ou konnen, pou nan sitiyasyon ke m te ye, se sèl ou menm m te konn rankontre sou wout mwen ki te konn fè m kado, ki pa t konn imilye m. Ou konprann? Bon, dèfwa lavi a e konsa l ye menn. Sa vle di nan nenpòt sitiyasyon ou ye, m panse ke Bondye ap mete yon moun sou wout ou, ou konprann sa m vle di w lan menm? Alò, jodi a la menn, m vin la, m vin fè w yon kado. Kado m vin fè w la, se yon kado espesyal, m byen di w. Kado kòmsi? Kado Nwèl ou pote pou mwen ou di mwen? Ok, m ka di kado Nwèl wi paske nou nan fèt Nwèl. Men konsa tou m ka di kado paske pou sa w te konn fè mwen. Ti jèn, se yon rekonpans ke l ye. Pa bliye m toujou kòmsi di w sa menn. A chak moman lè m rankontre w, ou toujou gen yon remèsiman w ap ban mwen, diran jounen k pa ka fini menn. Ann eseye pase twè sou bagay sa yo menn, ann eseye kòmsi pale de lavi nou. M panse apre jodi a n ap sispann sa. Ok? Bon. A yo toujou sa ou bay, se sere w sere. Ya, paske e menm rezon an lè ke ou te rankontre m sou machin nan menm. Bon, m panse lè ke ou te vin, ou te parèt anfas mwen kòmsi ou t ap mande m, m te di baz, se tout dwa m kòmsi lè m wè yon moun nan yon sitiyasyon konsa ke pou m ba ou. Byen ke nan moman an kòmsi m te fè yon jès avè w, m te jis satisfè w kanmenm, men se pa t sa kòmsi m ta dwe ba ou, paske nan sitiyasyon ke ou te ye. Mwen ba li sa. Ba li sa m pote l pou ou jodi a. Se pou ou. Sa se yon bwat lekòl li ye, ti jèn. M kite lekòl lontan wi. M konnen, m konnen. Men li pa gen kaye anndan l, li plim, li kreyon. Se ke. Sa ankò. Sa se yon kòb. Sa se yon rekonpans. Ya, ke m fè w kado pou sa w te konn fè pou mwen. Bon, antouka frè. La, m byen di w baz, se yon kòb m fè nan bòlèt. Oh! A monchè, e Wisley menm, ou fòkè mwen. Madanm mwen. Ou fè kòb sa nan bòlèt ou te gen pou lòt sipoze rele m. Bon, m pa t konnen si l t ap soti egzakteman. E si m te konnen l t ap soti, m panse m t ap fè plis kòb. Ok. Se yon kòb m fè nan bòlèt, madanm mwen fè rèv lan epi li esplike m, li ban m boul la, m mande yon moun, moun nan di m men sa l ye. Sa vle di nan moman m panse ke si m te gen yon madanm ki te dòmi menm kote a madanm ou, m te ka gen plis chans gen. Sa k regle menm li la ba w menm. A ou konnen pwoblèm pitit. Ki pwoblèm li ye la? Ou pa janm pa gen pwoblèm ou menm. A ou konnen avan yè, m t ap esplike w m t ap di w mennaj mwen ap fè m pale anpil, sa pa ko anyen ditou. Ou konnen avan m jwenn li a yon fanm, epi sa k pi rèd la fanm nan e bon zanmi m. Oh! Ou pa t di misye si manzè e, ou pa t di manzè si misye e mennaj ou li te ye? Non, manzè pa t konn sa, m pa t di sa. Oh, men mwen menm sa te ka rive m tou, si w pa t fè konesans avèk misye. Non, lè nou te, nou byen men nou pa t jis prezante m misye. Men pandan m jwenn li an, m al tou a kot mari manzè, m fè manzè, m fè mari a vin kenbe l avè m. Oh! Kisa? Kòman w fè al fè mari fi a vin kenbe l ansanm avèk misye? W ap fè bagay ki merite lanmò monchè. Oh, pandan m jwenn li an dja, m al kot mari a, m tou fè mari a vin kenbe l avè m. Non, ou pa sipoze fè sa, w ap fè bagay pou mouri pitit. Kòman sa? Misye mennaj mwen li ye? Non, menm si e mennaj li ye, ou pa t sipoze al di sa non, ou te sipoze rejwenn manzè aprè, ou diskite sa avèk manzè, ou pa t sipoze al fè mari fi a vin kenbe l ankò ansanm avèk misye. Non, w ap fè bagay ni manzè, ni misye. Bon, talè w ka tande yo tire ni manzè ni misye, ou pa sipoze fè bagay konsa kouzin. Gen nan bouch sa menm. Ok. Epi m jwe bòlèt la ti jèn, m fè yon maryaj. On pale de milyon. M fè, m pap di w konbyen milyon. Non, m pa bezwen konnen sa pa enpòtan pase. Ok, ni konbyen pèso, paske isit ou konnen an gwoup, an pèso yo fonksyone. So, m vin la, pati pa w la, m chanje l an dola pou ou. Sa vle di, pa m nan, ou mete l an dola pou mwen. Ya. La pou m byen di w, la gen 50 mil dola ameriken. Mesye, m pap ba w manti frè m. Ou wè nan moman sa la papa. Hay! Yo, frè. 50 mil dola ameriken sa, se jis m fè w kado l. M pa fè w kado l non sèlman pou sa w te konn ban mwen. M fè w kado l paske ou se yon moun Bondye ap toujou fè ou genyen, paske ou renmen bay. Non sèlman depi yon moun renmen bay moun, Bondye ap toujou rann moun sa posiblite pou toujou genyen, pou toujou ap viv byen. 50 000 dola sa ti jèn, Monchè baz mwen, se kounya m vin aprann konnen ke lè ke mwen te kòmsi fè jès la avè w, se yon bòlèt mwen te jwe. Aktyèlman jodi a la mwen menm, mwen ganye. Ou wè sa m vle di w lan? Ou te toujou konn ap ban m bon konsèy. Non, lavi an e sa li papa. Ou pa t janm. Ou menm gate zanmi pou mwen pou m byen di w. Oh! Frè, m p ap ba w manti menn. So, men m ta swete baz. Baz, ou konnen m nan lari papa, m pa pral ofri kòb la nan lari non frè. Men m ta swete. Nan lari la papa menm. Pou pran trè pridan baz. Monchè kolòn. Leley, m pa lwen ankò. Tande anpil rimè k ap kouri nan lari. Pa al nan madanm mwen. Silvouplè baz. Wè m ba w kòb sa, m pa ta renmen pou pa jwe. Kyèt. Ou anvi fè dlo sot nan je m wi papa menn. Kòb sa, m ba ou baz, m ta renmen ou fè pwogrè avè l. 50 000 dola li plizyè. Frè. On bon ti kòb. M p ap ba w manti la papa menn. Avan yè menn m gen yon gran frè m ki achte yon tè e Punta Cana. Ou wè sa m vle di w non? Men misye di m nan menm teritwa kote l achte tè a, gen yon lòt tè yo make a vann. Sa m ap fè kounya a menm, m ap tou rele misye, m ap di misye pou l fè mwayen fè m pale avèk pwopriyetè a. Paske m ap bezwen yon kantite kilomèt pou mwen. Menm lè m ta fè de chanm kay. Ou konprann sa m vle di w la? Li t ap enpòtan. Paske lavi an e sa li ye menn. Lè w gen yon bwas ki tonbe nan men w. M di w sa ankò baz. Non. Non. Ou a sipoze fè sa. Non, m jalouzi anpil, m pa renmen nenpòt bagay deranje m. Non, wè. Mwen menm mwen jalou tou. Mwen menm mwen jalou. Men m reflechi avan mwen aji. W ap fè bagay pou toulède moun yo mouri, ni ou menm tou pou mouri. Non, fason m te wè m nan, fòk m santi m nan tèt mwen. Non, antouka, fòk ou chanje, ou pa sipoze fè sa. Ann ale, pitit. Antouka, m gen pou m pale ansanm avè w, ou pa sipoze fè sa. Bagay sa e bagay lanmou. Pa al nan madanm nèg. M tande gon rimè k kouri yo di konsa ke ou gen yon nèg ou nan kont avè l. Bon, ou byen di w frè, mwen menm gen anpil moun kòmsi k ap rele m, k ap di m pote atansyon pa rapò de rimè yo tande k ap kouri pou mwen menm. Men sèl sa m konnen gon Bondye nan syèl la. Avan tou, te m tou pwofite di w sa, paske m pa t gen tan m te pale sou sa avè w. Ou sonje nan menm epòk lè m te rankontre w la? Sa vle di nan apre demen konsa, m te vin rankontre yon patnè ki rele Olo. Kounye a lè misye te vin ap esplike m. Ya man. Monchè m p ap ba w manti menn, se la tou m vin aprann m wè pa gen zanmi vre menn. Pase lè ke ou te vin pase, ou te wè misye ansanm avè m. Ya devan palkè an menn. Lè ke ou te pase, ou te di a, o, e, pou n te fè pou n konnen, pou n te lage yon bagay nan men w. Kounye a epi, misye te bò kote m nan moman an frè m pa t gen kòb. Kounye a misye te gen 200 goud. Kounye a li te di m pou m mete 300 goud sou li, pou m kapab fè kòb la rive 500 goud pou m ba ou. Men mwen menm kòmsi te bezwen fè yon. Bon mwen la papa. Mwen pase la move move kisa ou gen. But la mwen la pou mwen prè pou ede nenpòt moun ou konprann. M pa vle pou nan pwoblèm bagay sa yo, eksplike m pwoblèm ou kisa ou gen. Monchè pitit gason m nan, m ap ba w sa ki arive pase monchè. Se madanm mwen ki pran m nan mera menn. Madanm mwen pran m nan mera. E te gon ti jenòm ki lakay la, li toujou fè m konnen jenòm nan e kouzen l li ye. Menm kote li men kouzen l antou menm kote a sa w konnen li fè antou poutan e mari li pran n nan kay la. Antou menm kote a li di m se kouzen l mwen menm m vin asepte m konnen kouzen l vre. Sa li pou li men e moun nonm li ye lakay la. E kounya la menm, kòman w fè vin rive konn sa? Ou rankontre yo? Bon monchè, m gon zanmi m, gon zanmi pa m ki rele m ki fè m konn sa. Nan lè zanmi pa m nan rele m, li di m konsa vin wè kote madanm mwen ap trip avèk jenòm nan. Men lè m vin rive gade vre, m jwenn yo ansanm, m jwenn madanm mwen ansanm avèk jenòm nan. Y ap bo bagay sa yo, y ap karese bagay sa yo. Ti jenòm, ti jenòm ki rele Leley menn. Leley? Wi, Leley. Non, non, aple m byen, aple m byen. Leley, Leley, Leley. Ki Leley? Yon Leley piti, yon Leley gwo? Yon gwo, yon gwo, yon gwo, yon gwo, yon gwo, yon gwo jenn gason. Li di m se kouzen m, se kouzen madanm mwen, epi poutan manti. Bon, gen anpil moun, gen anpil moun ki rele, ki gen menm non, gon anpil moun ki gen menm non. Yon patnè toujou mache avèk yon valiz nan do. E li menm menm, e li menm menm, misye menm. Oh, misye gen pwoblèm li ye, misye gen pwoblèm avè m tou, wi. Se pwoblèm li ye. Ki pwoblèm avè w? Misye gen pwoblèm. Bon, misye gen pwoblèm avè m, misye yon foukan li ye. Misye, chak mache m mache dèyè misye, m jwenn misye, misye toujou gen chans. Ou pa ka rankontre avè l? Mwen, m rankontre ansanm avè l, li toujou gen chans, m pa rive fè l anyen, anyen grav. Ou wè nan ka sa? Ya, sa vle di ke lè mwen te fè sa menn, so, m te jis vle jwe yon kou entèlijan sou misye pa rapò de jan ke l te vin reyaji. Ou pa ka inikman rankontre yon jèn nan yon sitiyasyon kote ke li pa gen, si ke n ap ba li, ou gen nan men w pou ba li, fòk se maraton pou n ap fè menm. M byen di w baz, nan moman ke w te fè l la, e nan moman ke li te la. Pou mwen menm, m te wè se te yon bon bagay ou t ap fè nan moman ke w te fè l la. Men aprè m fin reyalize baz kounya, m wè ou pa t dwe fè sa. Monchè frè bon. Ou pa t dwe bay nèg la may sa. Non. Non sèlman li te ka pran polis, e non sèlman li te ka mouri tou. Li t ap mouri sou konsyans ou. Non, aprè lè m fin, kòmsi lè m rive lakay mwen, m ap reflechi, men m wè m pa t sipoze fè l, men nan moman kòm m te gentan fè sa, men m oblije, kòmsi gon pwovèb ki di w sa k fèt pa ka defèt. Etou, m ta renmen pou w t al kot nèg sa nenpòt lè w wè l. M al mande l padon. Al mande l eskiz. Non, m konte fè sa wi, men. M konte fè sa, men. Mande l eskiz, so m panse ke lè la se Bondye. Bondye padone. Ya, e pa yon kretyen vivan kòmsi m pa ta ka. Li menm, li ka padone w. Monchè frè. Men tou, nan sans m di w al mande l padon an, fò w veye w avè l tou. E m tande gon lòt nèg ki rele Dòk. Monchè baz. Yo di patnè ki te rete avèk Philippe la. Ya, m ap rive sou menm dosye sa avè w menm. M tande ou pran madanm misye. Non sèlman ou di l se kouzin ou, e non sèlman ou flanbe madanm li, e non sèlman misye vin konn bagay la. Baz, ban m di w. Sa vle di, se tout, kòmsi tout rezon pou m esplike w tout sa k pase menm. Pase nan moman ou pa t la menm, se tande w ap tande. M p ap ba w manti menm. Si m di w m pa t kòmsi ansanm avèk madanm misye, manti. Men nan moman an, jan ke m jere ka a, m panse se konsa w te ka jere tou. Ou wè sa m vle di w la wi? Tankou? Pase, non, sa vle di lè ke misye te prezante m, dam nan te prezante m lakay li, pa rapò de di ke manzè se, manzè di m pou m di misye e kouzen m, e kouzin mwen li ye. Sa ka rive pase, madanm mwen di m jenòm nan se kouzen l. Poutan sa l ye pou li e mari l li ye. Tande? Li di m se mari l li ye. Poutan anpi tou sa, mwen menm menm m vin kwè vre, vrèman vre, mwen menm m adopte misye kòm kouzen m. Sa e madanm mwen li di m se kouzen l. M asèpte nan sa l di m nan. Antou sa l ye pou li, mari l li ye. Men, nan fwa sa, sa m ap fè pou yo, m ap demoutre ke misye pou l pa janm fè yon bagay konsa ankò. Tèt m twò alèz ansanm avè w. Ou fè m konnen ke se dam nan e kouzin ou. Kounye a w fè antou, men kouzin, madanm mwen menm fè m konnen se kouzen l. Men, sa m gen pou yo, m ap demoutre m gade pou yo pa janm retounen fè sa ankò. Oh, misye yon fo kanè. Ah, misye pa gen limit. Misye pa gen limit. Oh, misye gen pwoblèm avè m, li gen pwoblèm avè w tou. Misye pa gen limit. Ou ka byen wè l gen plis, ou ka wè l gen pwoblèm avèk plizyè moun toujou. Eh. Bon, ah, misye pa ka kontinye konsa. Wè m te mache ak ponyar sa, si m te yon moun m t ap antre ponyar sa nan kè l, men pou m pa pran ponyar twò piti, se e bal m ap vide sou li. Bal m ap vide sou li. Eh, non, bon, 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 se mwen k vle tiye l. M vle pou m ba l nan tèt. Ou konn poukisa? Pou frekan l fè ansanm avè m. Misye se yon moun, li pran moun pou jwèt, li pase moun nan betiz, ou konprann? E mwen m vle tiye misye. Ban m chans sa, depi w wè l yon kote, di m men kote l ye, m ap tiye l pou ou, ou konprann? M ap tiye l pou ou, m ap tiye l pou gou m, ou konprann? Mwen vle l. Bon, m ap ba w sa ki pral rive. Si m wè misye, m kite l ale, e m ap pran fanm, e fanm nan m ap pran van. Si m vin, lè m vin fè sa m ap fè a, li menm li ka kouri. Tande, li mèt, li pral, si l kouri, m p ap renmen l wè, m ap fize ni li menm, ni fanm nan. Pou yo pa janm fè sa yo te fè a ankò. N ap planifye sa byen, n ap planifye sa byen. Wè, lè w pral dèyè yo, pase dèyè m. Pale kite. Men ki kote w ap ye? Ki kote w ap ye? Toujou, m toujou nan zòn yo, m toujou nan zòn yo. Ou ka pase nan menm zòn sa yo la. Ou ka wè m, ou ka toujou wè m. Donk pale, pase chache m, ou konprann? Bon, misye, m vle jwenn misye, m vle jwenn misye menm, m vle jwenn misye. M ap bay misye, m ap bay misye til pou kote pou l pa sove. Konn pou kisa? Poutèt li fè m konnen se kouzen, e kouzen m ye. Wè, e fi a, wè fi a, m ap bay fi a. Bon, e man sa m gen nan kè m pou toulède, e Bondye ki konnen. E m ap fin ak toulède. Fi a se yon fo kan li ye, fi a pa t dwe pou l te fè sa. Sèlman ou wè, si w te ka jwenn aranje afè w ka aranje afè w. Men misye, m p ap ranje a misye. Non, fi a, misye, m p ap ranje a misye. M p ap gen padone pou fi a, ni fi, ni nèg. Tèt pou yo pa janm fè sa ankò. Wè, si misye, si m padone fi a, l ap fè yon lòt nèg sa. E si m padone nèg la, l ap fè yon lòt moun sa k ap toujou di e menm bagay la yo. E menm bagay la yo, tande frè m. A wè, pase chache, lè w prale a, pase bò isi a la, m ap toujou bò isi a. W ap toujou bò isi a? Pou n ka dèyè misye. Ou gen pou konn kot misye ye dwat, pou n pa pale pou granmesi, ou konprann? Non, non, mwen, m ap chache jan m rankontre avèk misye. Depi m rankontre avèk misye, e bal m ap vide sou li. Bal m ap vide sou li. Wè si w ta fè sa pou mwen la, m ta renmen w anpil. M fou pou m jwenn misye. Non, n ap jwenn li, n ap jwenn li. Pou m jwenn misye. N ap jwenn li. M ap jwenn li mwen. Ou wè kote mwen menm, m ap jwenn li, m ap jwenn li. Èske ou gen zapo la? Ou gen zapo? Toujou prè menm. Toujou prè? M toujou gen bagay mwen sou mwen. Wè m di w, wè sa, sa fè m pa foure l nan kòt li. Poutèt konsèy ba mwen m veye zam pou m veye. Gad de je l pou m rache. Ah, sa rans pou misye. De je l pou m rache. A bal pou nou lage nan mouda misye. Nou sal mouda misye a bal menn. Ok, ann kite sa la. M pral chache, m ap rive lakay la, m ap pran madanm mwen. nan bon ti pawòl bon dous. Antou m ap demontre l kijan tout bagay ap mache, ni misye, m p ap demontre l non. Antou menm kote a, lè m ap vide zam sou li, lè sa, li ap konn ki moun m ye, tande. Bon bagay, n ap planifye sa byen, pa chèche m, tande. Talè, m ap chèche w. M toujou bò isi a. Ok, ok, talè, nou pa gen pwoblèm. Ye, si misye ta fè sa pou mwen, dyèt men, m t ap remèsye misye anpil, kwè. Pa lè mache m mache dèyè misye, ah, misye ap resi pran anba men m. Bonswa cheri. Bonswa cheri. Kòman w ye? M anfòm e ou menm? M pa pli mal non. Kòm jodi a m deside pou m te al lakay paran m, m ta deside pou nou ta ale jodi. Sa enpòtan pou mwen. M panse ke se enpòtan. Ya, sa vle di, bò demen, se konsa pou tout bagay la pase menm. Paske ou konnen sitou ou isit Sendomeng, mesye yo tèlman fraye pou madanm yo, bagay sa yo. Te rankontre manzè vrèman, men si manzè te di m kòmsi se nan sitiyasyon sa mari l te ye menm, m pa t ap fòk fin al nan relasyon avè l, ou konprann? Non sèlman mari manzè gen zam, e l se polis. Sekirite yon polis konsa m pa konnen. E frè m, ou wè kòb sa m ba ou? Avè papa, pa bliye sa w t ap di mwen. Misye tèlman fè yon zen avè m la, men kòmsi nan zen an menm se pa li menm ki tèlman pou mwen mete l pou mwen. Ou wè sa m vle di w la? Ou konnen ti zèlvèt ki rele Sofia a lè ke m t ap pede ba l manti, di ke m gen machin, bagay sa yo. Manzè te vin renmen avè m. Kounye a sa k vin pase nan moman frè? Pandan manzè t ap pase, kòmsi li wè m poste ansanm a manzè dimanch pase menm. Mwen a manzè nou te kòmsi gen randevou pou m te sòti, lè ke m te vin rankontre l pi devan lotwa la, m te rankontre manzè, kote m ap pale avè l menm. O, o, krèm òdè fò, e, ti zèlvèt la rele mari an kareman pa machin, fè l vin kenbe nou la menm. Pil, pil, pil kou tire menm. Kòm misye te di nou ta boul menm, bagay la poko fini frè. Pou m byen di w baz, ou pa yon nèg, ou se yon jenn gason. Ou pa yon nèg, se pa tout kalite fi menn ou wè sou chimen pou kanpe menn. Ou wè gen de fi kounya, yo la, se, yo pa janm gen yon lòt, yon sèl gason vrèman. Yo ka gen yon la, ou wè pou yo jwenn yon lòt gason k ap koze avèk yo, yo renmen gason an, yo gentan bay gason tout pawòl sou yo. Tande yo gentan ap di, a, Entèl sesi, entèl pa konn fè bagay, entèl sesi, entèl sela. Panse tanke kou l devan w, li gade w pi rèd ke papa Bondye. Men kou l dèyè w, li gentan ba w do. Men se konsa ou ka wè, l avè w la, epi kou l dèyè do, pa kont, siman mennaj ou a ka avèk mari. Avèk dòk la tou. Li ka avè l. Bon, m p ap janm di w non, paske nan moman lè ke diskisyon te vin fè, manzè te la tou. Kounye a lè m ap fè dòk santi m di dòk, a monchè w pa gen dwa ap fè bagay enbesil sa yo, manzè kouzin mwen li ye, ou wè sa m vle di w lan? Epi menm kote a sa k vin pase. Dòk arive tire dam nan yon kalòt menm. Kounye a, men m fè yon erè, ou wè sa m vle di w lan? Erè m fè m pa t sipoze al ansanm a manzè. Kounye a m pran manzè met devan m m ale avè l. A monchè. Kounye a bagay sa sa son ski. La lè w gentan demoutre nèg la ke m avè l vrèman menm. Se pou ou li ye vre. Ou pa konn sa? Se pa rapò de santiman m gen pou manzè nan menm moman. Wè la, m pa oblije. A menm moman ke yo t ap pale a, ou te sipoze fè tankou w fache, tou kite manzè la, ak tout yo menm w ale. Monchè frè, nan moman an papa menn, se aprè m fin rive nan wout la, pandan m ansanm a manzè menn, m pa di l sa non. Kounye a epi menm kote a m gon pou k bat yon ti kèt, yon bagay konsa m pa t sipoze fè menm. Rimè kouri di ke m ansanm a madanm nèg la, epi kounye a menn. Èske w frape manzè? Èske w frape manzè? Baz m p ap ba w manti, m wè gason li ye monchè. A monchè baz. Oh! E sa k pwoblèm nan? Pou li menm, ou konn sèl sa k nan tèt, ou gen pou wè, ou wè sèl sa k ka nan tèt misye, se frape. Gade chet ou gen wè pou wè vakabon an frape madanm. Mwen sa l ap panse sèlman. Sa son rankin, yon rankin. Sa k ka fè l touye w pi rapid, ou pa konn sa? Bon, lè fini tou m pa ka. Nan Sendomeng, wè nan Sendomeng, m pa ka Bondye ap bay yon sòt de plis pou fanm. Gason mouri plis pou fanm. De tout fason men, Bondye nan syèl la, m panse ke la, l ap jije tò e rezon men. Kòb m ba ou a men, m ta swete w al lakay ou. Monchè frè mwen. So, fè kòb la travay frè. Baz. E pa, m ta swete pou w jwi kòb la, sonje sa m di w. Waw! Monchè Koudjèn. N ap pale, m ap rele w. Men n ap pale, men n ap pale, m panse ke m ap rele w tou, m ap rele w. E pa gen pwoblèm, men se sa m t ap di w baz, m p ap ba w manti. Non, sa vle di m ap fè, m ap fè, m ap fè efò. M gentan rete nan lòt kay. Ou rete nan lòt kay? Fò m montre m lakay ou menm. M gentan achte yon lòt kay la, m p ap ba w manti. Nou gentan gen yon machin nan mezon an. So, monchè baz, kòb pa m nan men, li p ap sifi pou m achte machin. Men sa m te di w la menm, se li m pral fè menm. Fè l. Paske gon pwovèb ki di w pa ka kouri al achte machin. Ou al mete l dòmi nan lari. Sa m vle di w la menm. E nenpòt bagay, depi m wè w fè sa travay frè. Non monchè, oh, sa w fè la Winsley menm. Ou wè sa? M p ap ba w manti, sa se lavi m li ye kolòn. Ou wè sa m di w lan frè. Monchè pil respè kolòn. Nan lavi gon pwovèb ki di w sa w bay avèk men dwat, Ou souvan touche l avèk men goch menm. Ebyen se jounen jodi a m vin wè sa m t ap fè a se pa menm. Epi anpil esè. Kòman ou di m sa w non? Eseye konprann nou. Èske se lanati ki di kòmsi lè ou te renmen ansanm avèk yon moun byenke nou pa ka ansanm ankò, men ou pa oblije enmi m, ou konprann? Poukisa ou pa eseye ban m yon ti chans pou m sot chita bò kote m nan epi pou m esplike w kèk ti bagay? Kisa w pral esplike m? Ah Sophie, pa, Pale m ap tande. Bon m di w bagay, pa reyaji pa emosyon, se jisman konprann mwen, tande m. Fè ti chita epi pou m kapab. Non, m p ap chita. Pale m ap tande. Siteplè, non, siteplè. Non, m p ap chita. Yon sèvis, yon sèvis, siteplè. Non, pale m ap tande. Ok, bon m di w bagay, pa fè sa pou mwen, jis fè sa pou Bondye byen. Non, m p ap chita. Pale m ap tande. Sofia, bon m di w byen. Ou konnen aprè tout, kòmsi tout tan m te fè ansanm avè w yo, se nan manti kòmsi m te avè w, menm rive yon dènye moman, kòmsi konsyans mwen kòmsi pèmèt mwen pou m deklare w tout manti m te konn ap ba w yo. Ki manti w te konn ban mwen? Parapò m te konn di w m gen machin, bagay sa yo, m te gen kanè bank, m te gen kòb. So, se jis pou m te kapab posede w nan vi m menm. M panse w ka eseye konprann sa. Men Sophie, ban m yon dènye chans. Ah, ou te konn di w gen machin, ou gen kòb, manti. Vwala, m te konn di m gen yo vre, m pa oblije pral ba w manti. Men mwen menm avèk pwòp konsyans mwen, m wè se manti m t ap ba w. M panse ke w ka eseye konprann sa. Ya, Sophie, m vle fè w santi yon grenn bagay. Sa vle di ke m panse ou kapab eseye jis ban m yon pozisyon pou konprann mwen. Sophie, sa vle di tout manti m te konn ap ba w yo, se youn nan rezon m kapab poze. E si w ap swiv mwen, w ap wè m rive yon dènye moman, kòmsi nan mwen menm m santi m pa gen san ankò menm. Sa vle di m tankou yon moun k ap depafini debou, men se pa rapò de manti m te konn ap ba w yo. Sa se konsyans mwen k ap repwoche m nan moman an. Ki manti w te konn ban mwen la? Se konn di m gen machin, gen kanè bank, bagay sa yo, se pa t yon verite. Paske m panse ke si m pa t ba w manti sa yo, jounen jodi a m pa t ap janm ansanm avè w. Ah, e manti w te konn ban mwen? Ou di w gen machin, ou gen kòb, manti pa vre? Ya, ya, sa vle di m pa oblije pral ba w manti. Sa vle di se kounye a m vle fè w santi ke se manti m t ap ba w. Men Sophie, eseye konprann mwen. Ah, ou te gen tout tan sa ansanm w ap ban m manti? Kòmè nan lari w ap mache, yon machin a kraze w nan lari a. Ah Sophie, poukisa w oblije ap ban m... Oh! Waw! Kèt kote m al nou dote pou aksidan sa pou mwen? Mwen lavi menm. Bonjou. Chita non. Fè m poze nou, poze nou la. Non kouzen, chita la ak madanm ou monchè, wap fè la. Non, ou kouzen m ou ye monchè, kouzen m ou ye. Pa gen pwoblèm avè w. Ok, n ap chita, n ap chita nan mitan, n ap chita nan mitan, chita, chita. Epi pou m pran nan mitan. Non, non, konsa n ap bèl, konsa n ap bèl, konsa, ou konprann. Pi alèz menm di. Ou konn, ou konn, ou konn, ou konn. Poukisa se nan rale sa ou oblije rele nou, bagay sa yo pou n pale? Panse ke ou te kapab rele nou kote, tankou ou gen kay. Sa vle di ou konprann, men se pa anyen non, ou konprann. Sofia ki t ap ban m manti, li te rele m bagay, t ap di m konsa li wè kote nou. Gade se pou l gate konpwomis, pou l gate konpwomis, ou konprann, pou l gate konpwomis mwen, madanm mwen ansanm avè m, ou konprann. Anben non, m panse ou ka eseye konprann sa, paske tout lè m t ap pale w, m te di w sa k fè w wè Sofia fè tout sa l ap fè a, se paske m ansanm ak Sofia. Tu as mennaj menm, ou pa t konn sa? Non, m te m konprann se mennaj. Se jalouzi l ap fè, ou konprann sa m vle di w? Non, m te gentan wè se yon jalouzi, m te gentan wè se jalouzi. Ay, li vle gate fwaye mwen avèk madanm mwen, ou konprann? Non, mwen, cheri, ou konnen m pa t ap pran bagay, m pa t ap pran bagay. E Sofia ki te vle gate konbinezon, li vle gate fwaye ansanm avè m. Men depi ou te gentan di m e kouzen w, m te gentan wè tout bagay, ou konprann? E pitit la, pitit la, la. M kite pitit la nan men ti dam nan, nan men nyès mwen. Ah, ok. Wi, m kite pitit la nan men nyès mwen. Mwen, m p ap ba w manti, kouzen, m tèlman wont ou, frè. Ou wè sa w ap swiv la, voye m gade, m pa ka gade w pa rapò de reyaksyon ke w yo. Non, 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 kouzen, ou pa menm bay sa, ou pa menm bay sa. Se pa ki di lè ke w fin fè yon moun ou konfyans pou gade pou wè moun nan kòmsi li pral nan jan ke demwazèl la te eksplike w ka, papa, sa fè m mal anpil, menn. Ou pa menm sa pwoblèm, kouzen, ou pa menm sa pwoblèm. Petèt m te gentan wè Sofia ki te vle pou l te gate fwaye mwen, madanm mwen ansanm avè l. Pou te gate amitye nou, pou nou gen timoun, nou pa ka kite konsa. Kòman w panse m pral ba w manti? Demwazèl lan pa kouzin mwen, m pral di w e kouzin mwen, enben m ap achte kouzin. Mezanmi, non, sa vle di mwen m te pran sa, premyè fwa, ou konprann, sa vle di sa m te cho, m te pran sa aleksè, ou konprann, men aprè sa m te vin gade, m te vin al, mwen menm ankò m te vin al panse, m te gentan wè sa l te di m nan, m te gentan wè e pa t yon gran bagay, poutèt m te, fò m pale, madanm mwen te vin di m tou e manti bagay sa yo, ou konprann. Men m pa t konn sa misye t ap di m nan, sa manzè t ap di m nan, ou konprann. Sa vle di m gentan wè manzè se jouda l ap fè bagay sa yo, ou konprann. Sa vle di sa fè m te vin, kòm ou di an, sa m te vin moute, m te vin mete move panse nan tèt mwen, ou konprann. Ay jalou te vin fè m fè plis panse, ou konprann. Fò w reyaji pa emosyon bagay sa yo. Ok cheri, kounya la pou nou wè verite a ou padone m cheri. Non, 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 nou pa gen pwoblèm cheri, nou pa gen pwoblèm cheri. Ou trè fasil wi cheri. Non, e menm jan cheri, pa menm jan m toujou di w. Antoulèka m gon zanmi m la m pral rele wi, m gon zanmi m la. Zanmi fi oubyen? Yon zanmi gason m wi ki te di m l ap vin l ap patisipe ansanm avè m, l ap vin ansanm avè m. Oh. Men m panse si kòmsi ou ta gon zanmi gason w, li posib ou te ka kòmsi rive nan yon ba avè l kote ke nou te ka bwè de sèlvèt. Non, sa vle di ou pa nan raje a cheri, gade eta yon raje ou vin ansanm avè l. Sa vle di m poko padone m, e pa nan raje a pou vin padone m. Se la nou toujou pran plezi nou, ou konprann? La nou toujou vin pran plezi. Sa vle di annapre, n ap retounen met tèt nou sou lari. Wi, n ap sot nou prale, aprè nou prale, nou prale, aprè n ap sot ansanm, n ap sot. Monchè, sa byen enpòtan papa menm. Sa vle di jodi a m sipoze kòmsi gen menm se de sèlvèt la. Ah, monchè, ou konnen koze, n ap bwè sèlvèt, n ap bwè sèlvèt. Non, monchè, m te gentan wè tout bagay. Sa vle di tou e Sofia ki te vle pou l te gate fwaye nou ansanm avè l. Mwen menm m te sispèk tout bagay. Paske, wè, annapre lè m te vire ansanm ak kouzin mwen, m di kouzin mwen ou pa bezwen fè tèt cho, mari w p ap kite w. Ou konprann sa m vle di w la? Non, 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 m p ap kite l. Paske pou jan ke, menm se te mwen menm tou, se te mwen ki te nan sitiyasyon m te ka reyaji pi mal. Ou konprann sa m vle di w la? Bon, m panse ke m byen kontan kounya, lefèt ke ou rekonsilye ansanm ak madanm ou. Egzak, egzak. Wi cheri, m byen kontan cheri, ou padone m cheri. Ok, nou mèt konn fè ti pale. M gon zanmi m la m ap rele, m pral rele yon zanmi m la, ou konprann? Gade non, pa mize non cheri. Non, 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 m p ap mize, m p ap mize. M pa renmen raje sa la, sa rete m. Non, m pral gon zanmi m, m p ap mize la. Ok. A se la non kouzen. Cheri, donk konnen e koze nou ye vre wi. Enben, sa vle di, se sa m ap di w lan, pa rapò de jan e kòmsi ka a te vin reprezante a, m panse ke tout lè, tout lè misye te vin fè fòkè a menm, si yo pa di l, li pa t ap janm kòmsi mete yon bagay konsa nan tèt li. Wi, men Sofia k pi mal ki te vin di l, pa okipe l cheri. Ey cheri, ban m di w yon bagay. Kote dòk mennen nou nan raje sa, ou fin sètifye 100%. E mennen l mennen nou la? Jiskaprezan mwen m poko fin, kòmsi poko fin klè non. Si w ap swiv mwen la, w ap wè lespri m pa anpè pa rapò de pozisyon an, pozisyon m pa fin aksepte l, paske poutèt si moun nan se mari w li ye l ap padone w, m panse ke l ta menm. Ey Bolo, se ou menm? Ou mèt vin rankontre m wi m la, m la anba pye mango a menm m ap tann ou la wapa. M gen moun, m gentan gen moun yo disponib la menm. M gentan gen yo disponib la tande. M ap tann ou la fè rapid. Ok. M ap fè rapid ou fè prese, fè prese m kite yo, m kite yo, m kite yo la menm. Sa vle di ou te di m ou gen bezwen misye, men misye la pou nou ka tou refè sa n ap fè a pou m tou fin ak tout bagay, tout bagay nèt. Ok. Yon kote ki valab, yon kote men pa la nan raje, yon pil bann pye bwa, gade eta yon pil bann. Bon, kòm. Lè fini di kwa l pral rele yon zanmi gason pou n al selebre. Mwen m pa kwè l padone m tout bon vre non cheri. Wè m pa ka pale, m trese wi. N ap swiv pou nou wè pase m pa rete kwè tou misye te ka fè yon bagay mal pase imajine w si ke moun nan e mari w li ye, m panse ke kòk poutèt e poutèt sa yo di gen leta, ou konprann? Si l fè yon bagay ki mal la, m panse ke sosyete a ap kondane l. Byen ke kote n ye la a pa gen okenn je k ap gade nou, men m konnen gen yon Bondye nan syèl la. Wi, mwen menm. Mwen m pa mal. Sa k fè m fè jiske vi m fè sakrifis sa, se paske m renmen w. Si m pa t renmen w, m pa t ap fè l. Wi, pou mawozo a, mawozo a konnen e fanmi nou ye. Antoulèka cheri, menm kou wè m ap ri, menm kou wè m ap ri a, kè m pa fin kontan non, m trese. Paske imajine w, mari m nan gen zam. A misye gen zam? Wi, li gen zam wi. E pou sa l te mete Philippe deyò a wi. Philippe te pran zam li l al tire. Lè l pa vle pou Philippe te ba l plis pwoblèm, li te mete Philippe deyò. Sa w di m la? Wi, li gen zam wi. Bon, de tout fason, gon pwovèb ki di w, se Bondye sèl ki konn tout bagay. Ou konprann sa m vle di w la? M panse ke se kòmsi se pa jou pa nou pou n mouri, Bondye ap toujou rezève lavi nou, ou konprann? Ay kouzen. Eskize wi, m te sòti, m te vin kite nou kote moun mwen yo la. Kot madanm mwen la, sa k regle mwen. Sa bon konnen. Sa bon konnen. M tou ap blame l pou la, yon fason. Wi, e sa, e sa, e sa. Pou li pa. E sa. Pou li viv byen avè w nan relasyon an. Bon, si t kouzen pa m, lè m di w sa kouzen pa m, gade, se yon moun ke mwen menm, m pa ka pase madanm. Ou konprann kouzen pa m? A vle di, men lè l te vin ap pale m, te vin fè m konnen ke se kouzen, ke kouzen w, m te vin gen yon bon akèy, ou konprann? Nou vin bon, e mwen, anfen, m pa konn kijan ke m te ka fè. Bon, jis kounye a, bon, m poko janm fè yon, m demontre w pou m te kapab fè yon bon jès ansanm avè w, men jodi a, ke mwen di ke sa te byen pou nou ta wè kouzen. Fè kouzen, pandan se tan sa, sa k pwoblèm nan mwen menm, se pozisyon kote ou mennen m nan. Ou konprann sa m vle di w la? Non. M pa nwi non. Pou kòmsi kote pou debi a pou m bwè l avè w, men pozisyon kote ou mennen m nan, m pa satisfè nèt. Ou konprann sa m vle di w lan? Non, sa ka fèt, sa ka fèt la gason pa m. Kòman aktivite a ye la menm? E misye wi. Ah wè. M konnen se de lòt moun t ap pale ansanm avè m wi. Non, e kouzen m wi. E misye, m konn misye trè byen, m konn misye trè byen. Ou konn li? Kouzen l ye? Wi, kouzen misye ye. Ah, se te kouzen sa t ap pale ansanm avè m la? Wi, ou gen pwoblèm avèk misye? Apa w rive sou mwen baz, ou pa salye m, sa k pase menm? Nou pa zanmi ankò menm? Nou pa zanmi w menm, nou pa ka zanmi. Apa w mande si e zanmi m yo ye menm? Ou genlè bliye m. Ey, ey, poze w, poze w. Ey, wòs la. Ey, kounye a nou kòmsi ou t ap pale avè m de yon kouzen ou genyen. Wi, kouzen. Kouzen, kouzen k ap regle, k ap travay byen a madanm ou, ou konprann? Oh, misye menm. K ap kontwole madanm ou, k ap bay madanm ou sèvis, tout bagay sa, ou konprann? Non, misye. Non, wi, kouzen, e li menm ki tal kouzen madanm mwen, m ta di tal kouzen. Ya, non, tankou kòmsi lè dòk la pa la, gen sèvis pou fè nan kay la. M tou rann nou se. Oh yo, pale byen. Pale byen. Ki kalite sèvis li ye? Non, kòmsi, dèfwa, konn gen ti bagay kòmsi manzè bezwen, tankou bagay sa yo. Tankou sèvis gason, ou konprann sa m vle di w la. Yon sèl bagay m gen respè pou l paske e madanm mwen, ou konprann sa m di w la, gen m pa ka fè. Men sa k posib pou m fè, m fè. Bon yo, ou genlè bliye m menn. Se mwen ou menm, se mwen ki te, se mwen ki te zanmi w baz. A men, se mwen, oh ye, se mwen ou te pran kòb nan men m baz. M mache dèyè w menn, ou pran m kòb la baz. Ou fè polis manke arete m menn, ou banm boul pawòl kenbe la, ou kwè m pa rekonèt ou baz. Wè, bliye bagay sa, bliye bagay sa. Ou kwè m pa rekonèt ou baz. Wè menn, wè, wè, men sa m ap fè w menn. Cheri, ou di w padone m, e lè w vin mete mwen sa, epi w pran yon lòt vin ansanm avè w. A vle di, ou panse ke lè l t ap bo ansanm avè w la? Non cheri, e lè l t ap bo ansanm avè w la, ou panse ke, e, e, chita, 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 chita. Bon, n ap pale, e, e ma ou li ye, m pa panse l ka fè yon bagay ki mal, paske e ma ou li ye. Lè ou t ap bo ansanm avè l la, vle di ou te panse ke se te yon bagay, se te yon bagay, se te yon bagay ki te, ou panse m te pran sa, m te pran sa. Cheri, e pitit nou gen ansanm la menm, e pitit nou an, sa, Pitit la ap viv, pitit la ap viv. Monchè, ou vin la, ou mete m nan yon raje, ou pran pòz ou padone m, e poutan, epi ou vin touye m nan raje a. Yon sèl bagay konnen, kote m ye a la, si se pou m viv, m panse menm lè nou te fè tout sa n ap fè. Cheri, padone m, m p ap fè sa ankò. Konsa pitit nou an. Non, n ap viv, n ap viv. Pase Bondye wè mwen m inosan. Nou pa janm fè. Ou pa t la menm, ou pa t la menm, ou pa t Sa nou te fè, sa nou te fè, nou pa t la menm. Ou pa t la menm. Sa nou te fè, nou pa t la menm. Kanpe, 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 bòs la, kanpe, kanpe menn, kanpe, kanpe menn, kanpe bòs. Lage l, lage l, lage l. Pa janm fè sa ankò. Ou menm, ou menm, ou menm, ou menm, ou menm. Misye viv toujou menm. Ya. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale. Ou pa janm fè sa ankò. Alò, wi, ou pa janm fè sa ankò. Wè, avè m, kòman sa, tande. Sa vle di, w ap mache di, se mari, se mari a tout tan, se, ou pa janm fè sa ankò. Ann ale, ou pa, ou pa, ou pa. Ou pa janm fè sa ankò. Men, m Non, non, non. M renmen sa w fè a. Ou pa p janm fè sa, ou pa p janm fè sa ankò. M konnen, man. Si w fè sa ankò, prèt yo mouri, men m renmen sa w fè a. Ah, monchè, m te bon bagay, man. Yo pa p fè sa ankò menm. Menm kon se manti w t ap ban mwen menm. Ah, misye. Men sa. M pa ta ka ba w manti, kouman m pral ba w manti a menm? Poutèt, èske l panse sa l fè a gen yon bèl bagay? Li di m konsa, se kouzen m. M ap site yo, m ap ba yo bon sinon, m ap ba yo bon jou pou m ka pran yo. M di w m ap rele w, konprann? Antou menm kote a lè m gade vre, kounya m pran m vin ansanm avè w, m ka esplike w kouman bagay la, antou menm kote a m rele w. Konprann sans la, m pa ka menm pran l konsa. Konprann? Misye ap vin di m konsa, non, padone l, bagay di, non, madanm mwen di, non, padone l, kouzen. Kaka l ap pale. Non, m gade fyèl. Wè, misye ap ba w bout pawòl, di kòmsi pou te byen ansanm avè l ankò pou te ap byen ak madanm ou, ap travay ak madanm ou, se yon fo gan li, se yon bout pawòl l ap pale bay moun. Non monchè, m byen sèvi avè l. Wè men, wè. Oh, bonswa tonton. Kijan w ye cheri a? M pa pli mal. Kot matant mwen? Oh, matant ou? Pa pale m de matant ou ankò. E pa zam nan men w? Non, m ja ni matant ou, ni nèg la m fiziye yo toulède. Poutèt sa yo t ap fè m nan m fiziye toulède, ja m pran pitit mwen, m pran pitit mwen, m ale, ja m pa p rete isit ankò menm, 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 menm. Enben, li t ap pran nèg nan men w? Oh, li te gon lòt nèg, li te gon lòt nèg, toutan l di m nèg la e kouzen l, e kouzen l, e kouzen l, e kouzen l. E kouzen, e kouzen, e kouzen, m fin ak tout bagay nèt. Ah, ti vaz la li konn pote lakay la, e li te mennaj li? Wi, ti jenòm sa w konn wè a. Oh, oh. Wi, ja m pran pitit mwen m ale. Ja m pran pitit mwen m ale, m pa rete ankò. Ou byen fèt. Wè, wè, kay la k anba. E ti jenòm sa menm, sa kisa li pou ou menm? Sa e mennaj mwen m vin prezante w li. Ah, e li menm ou t ap pale m nan? Ah, ben m byen kontan e donk la. Men sa vle di se ou menm ki mennaj nyès mwen an? Wi, se mwen ki mennaj la. Oh, m byen kontan, m byen kontan. Li kòm li vin prezante m, li vin prezante m devan w, sa vle di m byen kontan. Sa vle di ya, m pa la ankò, matant ou. So, m raple m te rekonèt ou. Wi, men m ap sonje, m ap sonje Philippe, m ap sonje w t ap travay, ou t ap travay. Te gen yon dam ki te, Madam Gislène. Se dòk, e ou ki menm ki dòk la? Wi, se madanm mwen. Oh! Se madanm, se madanm, se madanm. Wè la nou chanje dòk la. Oh, mwen sa, mwen, m byen kontan, m byen kontan. Sa yo toujou di sa, lamizè pa tay so. N ap pase anpil mizè, n ap soufri so. Monchè, w ap eskize m nan tout sa ki t ap fèt yo. Se te madanm mwen ki t ap pouse m, ki te fè m fè anpil de bagay ke m pa t dwe pou m te fè. So, lavi se konsa l ye. Sa vle di, men pwoblèm ki vin arive pase, ou wè kay la kote m t ap viv la? Ou mèt rete nan kay la ansanm avèk mennaj ou. Matant ou te fè m konnen ke l te gen yon jenòm ki tou vin lakay la, tou di m fè m konnen jenòm nan se kouzen l. Poutan jenòm nan se mari l li ye. E m plat toulède, m fiziye toulède. Jan m te renmen. Wi, m fiziye ni mari ni nèg. Fiziye toulède pou yo pa janm fè sa ankò avèk mwen. Ebyen ki vle di kilè w ap tounen vin wè nou ankò? Kòm ou di nou mèt pran kay la, kilè w ap tounen vin wè nou ankò? M ap toujou vin wè nou, sa vle di kòm bagay la cho, konn vil la cho kounya la, m p ap vini, si yo vini yo ka pou yo pa dekouvri m, m ap fè yon 3, 4 mwa, yon 4, 5 mwa deyò. E nenpòt kèlke jou ankò m ap toujou kapab vin wè nou. Tonton, poukisa ou pa kite pitit la nan men m? Non, m p ap ka kite pitit la nan men w. Si m kite pitit la nan men w, m pral chagren anpil e m panse ke jan m ap, trètman m ap ba li a, nou p ap ka ba li konsa, si nou ba l trètman, m ap oblije avè l. Ebyen oke, m panse ke n ap yon lòt fwa ankò. Non, n ap yon lòt fwa, n ap yon lòt fwa, gason pa m. Ebyen oke, tonton. Oke, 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 oke. Gade, konpòte nou byen, ou tande? Wi, dakò, tonton. Konpòte nou byen. E m pa ta vle pou dezòd, lè m rele nou nan telefòn pou m jwenn gen pwoblèm nan fwaye nou, tande? Wi. Oke, m ale, tande? Ebyen oke, tonton, dakò. Oke.